Yeah, sa k ap fèt zanmi m yo? Nou konnen, e pa djòlè, nou konnen Kalibrezo san fot THB desde Chile. M di nou sa deja, mwen m pa fè djòlè, nou konnen mwen k pi popilè nan domèn sa anndan Chili. Yo, gade kòman ti machin sa douko, ou konprann? Yè apremidi m fè sa, ou konprann? E la n ap gade kòman l avèk papye sou li, epi nou pral wè kote ke m fin retire papye yo sou li tou sa, epi m fè videyo ansanm avè l. Sa vle di ke ou menm ki Chili, kèlkeswa kote ou ye nan komin ou ye a, ou konprann? E pa bliye, si w gen anvi fè yon travay konsa, rive sou Kalibrezo san fot. Gen anpil nan nou nou konn sa deja. E paske se pa premye fwa m ap fè TikTok, m ap fè Facebook, m ap fè YouTube, Instagram. E videyo m sou tout rezo sa yo. Ou konprann sa m vle di w lan? Anpil nan nou, nou konnen m deja, paske m travay pou anpil nan nou deja. Ou konprann? E pa sèlman pou Ayisyen, m travay pou blan tou, wi. Pa bliye m di nou sa deja, e mwen ki pi popilè anndan Chili nan domèn sa a, ou konprann? E mwen ki pi popilè, ou konprann? E m ap travay nan yon bèl garaj, e ki gen yon ekip, ekip sa trè move, ou konprann? Ekip nou an move, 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 move. Yeah, enben, n ap wè nan lòt videyo.